Nou pa genyen pitit. Sa k pase, Ruth? Sa k pase, Wolf? Jodi a nou tounen ankò avèk yon lòt videyo. E nou espere ke nou renmen videyo sa yo anpil, anpil, anpil. Jodi a nou vin avèk yon videyo ke nou menm nou t ap mande anpil nan kòmantè yo. E se videyo kesyon avèk repons. Se ke nou pral fè tout sa posib pou nou reponn tout kesyon nou te mete nan kòmantè yo. Epi ba li like, abone w, epi kòmante, di ki videyo nou ta renmen jwenn nan chèn nan. Non, Christina? Abone w. Ok. N ap kòmanse avèk premye kesyon an, ke se pou mwen premye kesyon an. Ki kote ou soti? Mwen soti Gonayiv, nèg Latibonit, nèg Gonayiv. Mwen fèt Ayiti, mwen vin isit Espay lè m te gen 11 an pa 12 an, sa vle di ke se nèg e Ayisyen m ye. Ayisyen m ye epi nèg Latibonit, nèg Gonayiv. Bon bagay. Tout moun ki se moun Gonayiv mete nan kòmantè yo moun ki bò ye, si se nèg Gonayiv, nèg Senmak, anpil tout bagay sa yo. E dezyèm kesyon an se ki laj nou genyen? Ki laj ou genyen Christina? Mwen genyen 24. Li menm li gen 24, mwen menm mwen gen 23, an septanm l ap fè m 24. Sa vle di ke li ban m mès, mwa. Twazyèm kesyon, si nou marye. Nou marye Christina? No. Nou pa marye non? Di yo sa, di nou pako marye. Ou ta renmen marye yon jou, pou m di yo? Yon lè konsa. Yon lè konsa? Ou ta renmen marye yon lè konsa? Nou pako marye, men sa pa vle di ke nou pap marye. Men nou pako konnen. Non, nou pako konnen kilè n ap marye, non? Todavía no sabemos cuándo vamos a casarnos. Nou pako konnen. Katriyèm kesyon. Kote paran nou? Sa se katriyèm kesyon an. Yo, nou te mande kote paran nou. Mwen menm, mwen t ap viv avèk manman m, papa l, yo menm, y ap viv yon lòt kote, nou menm n ap viv yon lòt kote. Sa vle di ke nou menm n ap viv pou kont kò nou. Nou pa viv avèk paran nou. Nou pa viv avèk paran nou. Sa vle di ke n ap viv pou kont kò nou. Senkyèm kesyon, ki nasyonalite mennaj mwen an? Ki nasyonalite w? Mwen se panyòl. Se panyòl li ye, e panyòl sa vle di ke Espay, española, e se sa. Sizyèm kesyon, nou genyen pitit, tenemos hijos? La sexta pregunta. Non. Nou pa genyen pitit. Nou pa genyen pitit, nou pako gen pitit toujou. N ap tann on ti kal, on ti kal pou nou, pou bagay yo ka mache. Lè nou wè ekonomi an bon, n ap wè si nou ka fè pitit. Setyèm kesyon, konbyen tan nou genyen ansanm? Nou genyen 5 ans. Nou genyen 5 an ansanm, ok? Sa vle di ke nou genyen anpil tan ansanm. Nou gen anpil tan ansanm. Anpil tan. Anpil, anpil. Uityèm kesyon, se yo te mande nou ke konbyen tan nou genyen n ap viv ansanm. Reponn ou menm. Nou genyen 2 zan, non? Nou genyen 2 zan ke n ap viv ansanm, e pa anpil tan. Sa vle di ke nou fèk kite lakay manman nou. Anpil pasyans. Anpil pasyans, ok. Ok. Nevyèm kesyon, ki kote n ap travay ò ki sa nou fè pou nou viv lavi nou? Mwen menm, mwen nan verano, kijan li, nan ete, nan ete mwen travay kòm dansè nan bwat, nan diskotèk. Apre sa, mwen te travay nan yon magazen de rad. E ou menm, ki bò, nan ki sa w? Mwen menm, mwen travay nan yon restaurant. Si nou renmen videyo sa, ba li like, abone nou, pa bliye kòmante nan videyo sa, di ki videyo nou ta renmen jwenn nan chèn nan, epi n ap vin nan yon lòt videyo pou nou. N ale non? Abone nou, m ale! Tchaw!